Travayè w la gentan ale wi. Shit man! Waw, madam, ou pa bezwen ap pase m nan betiz, pase m nan radòt, jis pou ap rele m patwon. Se yon ti pwoblèm mwen te genyen ki koz mwen rive nan lè sa. Alò m repete, m swete ke sa p ap rete ankò. Bon ki te mele bouda m ou te gen pwoblèm pou gen pwoblèm pwoblèm pa w hein kisa w ap vin esplike m la ki chantay w ap vin chante devan m nan la kounya vin ap vin di m sa pa pou kote m ankò konbyen fwa w ap di sa hein di m byen. Nan ki bonjou mesye Sony m te ye a fout ou anndan. San mele maten an. Kounya la yon moun ap travay a pal la pou li mesye. Ou pa wè kiyès, ou pa wè moun ki mesye yo? Shit! Lè sa m ap pèd djòb la. Lè sa m pèd djòb, kisa m ap fè? Mesye. Kèt, sa sot ap fè konsa? Dat misye mete m chita la l pa janm vini. Misye kòmanse ap mal jwe menn. M ekri l nan telefòn m pa jwenn repons li. M rele l m pa tande l. Genlè prale wi menn. Chet mesye, chak jou m ap reflechi, poukisa mwen poko janm ka twouve moun pa m nan? Sa m gen? Mwen byen kanpe e mwen bo gason. Men èske se lanati ki kont mwen? Oh, ti nonm sa pa mal non. Kòman m ta fè rive sou li la menm? Fò m rive sou misye wi. Ok, m konn sa m pral fè. Bonswa mesye. Bonswa madam. Kòm m wè w okipe wa eskize m si m deranje w. Yon enfòmasyon m t ap mande w wi. M pa konn si w ka ede m. Wi mwen dispo e nou ka pale, nan kisa m ka ede w? Avan m kòmanse ou konnen m te vle felisite w, ou konnen w trè bo. Ebyen, mèsi kanmenm. Bea te gentan di m sa avan m sòti. Ok, ann kite sa. Silteplè ou ka di m kote La Sinena ye la tanpri, paske m ap mache lontan la m pa ka jwenn li. Paske m ap mache lontan la. La Silena? Wi. Non, se pa twò lwen, jis ou ka pran moto epi l ap depoze w dirèk anndan. Anfèt, mwen nouvo nan zòn nan, menm lè w di m m p ap konnen. Èske e m pa vle pran nenpòt moto kontyola epi pou y al yon kote avè m ke m pa konnen. Èske w ka ban m nimewo telefòn ou? Jis si m pèdi epi m ta rele w. Nimewo m? Wi. Sa pa yon pwoblèm. Bon, se pa yon bagay ke mwen renmen fè non. Bon. M ka ba w kat mwen. Ok merci. Mèsi pou kat la. Si m pèdi ma rele w. Dakò. M pa rete non. Bye. Pase bòn aprè midi. Ya, ou menm tou. Dakò. Kèt! M pa konprann reyaksyon manzè non. Bon, antouka, manzè rèd wi. Mesye, gade m pran nimewo jenòm nan vre. Tande l ap vin di m po Bea te gentan di l ke l bo. Gade, sa pral chita nan de pla men m. Men m smart wi. M pral regle koze m isi. Gèt, jan m wè a Sony genlè pa koute non menn. M prale menn. Gèt, pa gen lechwa non menn, jan m wè a m genlè prale menn paske Sony pap koute. Sa pou prale menn? Sa k pase menn? Sa k genyen Sony? M la m ap tann ou lontan menn. Monchè, monchè, eskize m menn si toutfwa m ba w ti reta sa. Men pa reta m ta ba ou non ou konnen. Wè moman yo parèt yon ti jan difisil nan men w konsa, ou oblije kalme w jis pou kapab antreprann kèlke bagay. Monchè, men poukisa m vin kote w la menm? Ebyen ann pale non baz, pale avè m, pale a patnè w. Monchè m sonje dènyè fwa nou t ap pale. Monchè w sonje lè m te vin lakay ou lannwit dènye fwa a? A wi, wi, swa. M t ap pale w kòman dam nan, madanm patwon m ap travay ansanm avè l la, kòman l te mal akeyi m. Ya. Bon, malgre mwen te vin kote w, nou t ap pale ke m te vle kite djòb lan, men w te ban m kèk konsèy ke m pa dwe kite djòb lan. Men m te tande konsèy w la. Ok. Monchè, malgre w konnen m gon ti tò bò kote m tou, malgre lè w ap travay, ou dwe kreye tout mwayen posiblite pou rive alè ke anplwayè a ba ou a. Met prensip sou ou. Egzakteman. Men, pa twò lontan la, mwen al chèche patwon an pou m mennen l al travay. Lè m rive, m pa wè moto patwon an. Ok. Kòm pafwa m konn mennen l sou machin nan, pafwa m mennen l sou moto a tou. Bon, machin nan te vin gon pwoblèm, epi sa te vin aranje. Men m te sige ap mennen l sou moto a. Epi m vin rive, m jwenn machin nan pakin, epi m pa wè moto a. Men pou mwen menm, m panse ke swa gen dwa prete yon moun moto a, oubyen kèlkonk, epi nou prale sou machin nan. Alèz. Nan, m pa rete tann li anba, m di ban m moute anlè nan kay la. Monchè, lè m moute anlè kay patwon an, pou m al chèche li. Ok, ok. Epi, lè m rive, monchè, m jis di dam nan bonjou. Li pa reponn bonjou a non. Tèt chaje. Kòm ou konnen l reponn frè m. O, patwon, travayè la gentan ale wi. O, mwen vle di madanm nan pa bezwen pase nan betiz. Paske se mwen k ap travay, k ap travay avèk mari m. Alèz. Kounye a pa ka vin di l patwon. La e mwen pou ta di l patwòn. Ay, betiz la betize w. Betiz la betize m. Epi, sa k pi mal la ankò, madanm nan tèlman mal akeyi m. Madanm nan tèlman mal akeyi m, pitit madanm nan menm arive parèt, li vin di m bonjou. Bonjou mesye Sony. Oh, malad zen. Madanm nan di, oh! Ki afè mesye Sony sa w ap vin di la? M tèlman santi m wont. Non, a derespektan. Non, madanm nan derespektan anpil. Ki afè mesye Sony w ap vin di la? Pa Sony non mwen silvouplè. E gade m gade. Bon si m te menm kanpe pre madanm nan monchè menm kout pòt m ta pran m tande pow! Ah non. Pòt fèmen madanm nan vire do l la tou kite m kanpe. E pa ti wont! Monchè fòk m pa ta gen nen nan figi m ditou. E m di Bondye mèsi tou. Non, non. Li ban m yon kantite nen pou m ka gen pou m ka gen sa ki rele sa ki rele santiman. Non, se yon desepsyon li ye, se yon desepsyon li ye. Non. Monchè, m pa kache di w, malgre w te fè m t ap pale avè w, w te di m m pa bay vag, men sèt fwa si, m ap kite djòb la wi. Ah men, mwen m toujou kanpe sou menm desizyon an. Detèminasyon pou m konseye w, paske e travay li ye. Alò se pa patwon an ki gen pwoblèm avè w, se madanm nan ki, m ka di ki debòde, ou konprann? Sa vle di ou ka toujou kenbe menn. Bon, sa w di a se sa vrèman wi. Se pa patwon an ki gen pwoblèm avè m. Kòm tou, pou jou sa a, m pa konnen kòman patwon an li menm li te reyaji, ki fè madanm nan li menm li vin reyaji konsa. Petèt pafwa, lè w wè madanm nan li menm li eksite konsa, sa ka rive se mari l li wè yon ti jan fache, oubyen tou si moun nan ne pou l konsa tou. Li gen dwa reyaji konsa. Men m pral swiv. Lòt jou ke m prale, m prale ba patwon an e afè. Alò, m prale pou mwen. Kòman patwon an ap akeyi m. Si se pou m kontinye, m ap kontinye. Si se pa pou m kontinye, m p ap kontinye akoz de madanm nan. Paske madanm nan e madanm nèg la li frè m. Si l chwazi fè yon bagay, si l di mari l, ya. Bon, e jan m di w la, chak moun gen konsepsyon pa yo nan fwaye. Sa vle di, santiman madanm nan genyen an, e pa li mari a genyen. Donk, ou kapab antann ou avèk mari a, etanke bon patwon, ou toujou frape avè l. Jan w di a, analize bagay yo pou w kapab avanse avèk patwon an. Ya, antouka, mèsi anpil pou konsèy ou menn, paske m gen pou m ale la, paske maten pa mwen ki te mennen misye. M pral antre lakay mwen la pou l fè yon lè la pou m al chèche l. Tan sa mwen m ale pou mwen. M gen kèk ti bagay m ap fè lakay la. Pou lè a rive pou m ka chèche misye. Sa k tonbe m ap fè w konsa. Ebyen monchè m swete w kouraj man. Bòn kontinite papa. A chak fwa m rankont misye, m esplike sa, misye toujou ap ban m konsèy pou m toujou ret nan travay la. Èske si se te li menm, li t ap sipòte sa? pran kouraj paske gen moun k ap just mwen di m bay vag. Men li menm, se mo de ankourajman l ap pote pou mwen antouka. M ap sipòte. Mwen chita la, chak moun mwen rele, youn pa okipe m. Sa m ta fè la? Non, ban m ale pito. Oh, ay pa Cosmos? Oh! Manti. Flako menn. Monchè. Sa gen menm baz. Ann poze menn. Monchè menn, ann pale non menn. Monchè ann avanse pi la pou fon ti pale non papa. Monchè Cos menn, sa m gen m wè, depi anlè m ap gade w menn m wè w tris menn ou dezole menn. Sa k pase w menn? Ah monchè baz, pou m byen di w patnè m, mwen santi m chagren menn. Pou wè menn, m ap viv nan yon mond chaje fanm sa baz, pou wè menn, se pla menm menn ki fè m pa fin selibatè menn. Sa tris menn. Yow, ou pa wè m pa prese menn. Mwen sa pou fè kolòn. Koze pou koze menn, m sou koze avè w patnè m, m panse w ap bon menn. Yo menn, E konsa moun gen zanmi menn. E pa se ou e pa se ri ou ri menn. E konnen ou pa konn nan kisa m ye la e Flako menn. Monchè Kòs, pandan w ap pale a la tou la frè m ban m esplike w yon bagay. Ou konnen, ti fanm m t ap pale w de li a. Wi. Avan yè m kwaze manzè dèyè a frè m, monchè m pa kache di w, m mèt mayi. Ou bon menn. Bon menn. Fanm nan menm nimewo l mande l menn li pa vle ban mwen l non menn. Sa w ap di konsa Flako menn? Monchè m ba manzè 4 mwen m di manzè si l vle la rele m manzè di m si l sonje tou la rele m. Sa vle di ou menm ki ba l 4 ou? Wi menn. Men se pa ou menm ki pran nimewo l? Bon l pa vle ban mwen l kolòn sa pou m fè? Ah monchè Flako monchè ou raz monchè m panse se ou menm ki pran nimewo fanm lan menn. Kolòn li pa vle ban mwen l kolòn. Oh ah monchè ou raz monchè m panse se ou menm ki pran nimewo fanm lan monchè ah monchè antoulèka m ale monchè antoulèka m ale papa. Ah kòs monchè sa w ap fè m la menn? M panse bagay serye m panse bagay serye antoulèka m tou gen pwoblèm non monchè men n ap pale se demen. Ah kòs m pa t panse yon zanmi konsa w te ye non menn. Non monchè m panse ou pran nimewo fanm lan men lè ou bay fanm nimewo li p ap rele w li p ap rele w non papa. Ebyen ok frè m mwen m ale mwen menm. N ap pale baz. Oh, sa gen menm G? Sa gen menm frè? Yo te nan mennen m la menn. Yo baz m pa ka tann ankò menn. Sa k pase? Yo frè m pa ba w manti mwen bon sou fanm nan menn. Ou bon sou fanm nan wi? M bon, m anlè la. Ah monchè, ah monchè. Sa k pase? Fanm nan kite pull up nan baz wi. Yo fanm nan pran papa. Se pa m di w la menn. Kòman w di m ou bon sou fanm nan menn? Oh, ou konn kijan manzè te ye ansanm avè m menn kounya l pran nimewo menn. Sa s on lòt bagay wi frè. Ou di m ou bon sou fanm nan monchè, se yon fanm ki gentan vin nan baz ou kraze frè. M ap bon menn, m ap bon frè, m ap rive sou ou kanmenm. M panse jan w ap di ou bon sou fanm nan menn, sou fanm ou gentan krabinen wi baz. Ah monchè, ah monchè, pa fè sa monchè. Si premye fwa ou wè fi a kòman l te pale ansanm avè m menn. Non, pa gen pwoblèm. Men ou jan w kouri ak kè kontan sa, nou nimewo bro. E monchè, si ou wè man premye fwa manzè t ap pale ansanm avè m kounya mwen konvenk manzè menn, manzè ban m nimewo menn. Sèke m ap fè yon pa, m fè yon pa toujou menn. Sò ou pa ka poze w menn. Poze w m ap ba w rezilta frè. Ah monchè, kot ti misye la pou ap fè bèk atè ladann nan menn? Ah monchè, ou wè lè m la ou fè m vin chita la vin pèdi tan. M ale monchè. Ah monchè, King nan, ou ka ale konsa. Ah monchè, ou ka ale konsa menn. Bon, m poko fin ba w esplikasyon menn. Ah monchè, ou fè m vin chita la pou granmesi menn. Misye fòkè menn. Fò m retire fi sa. Ay sa twò fasil menn. Fò m jere sa. M pral rive sou manzè kounya menn. Bon sa t ap twò piti pou m ta di w pou jan m kontan wè w la. Antoulèka pou respè, m ap di w bonswa Naya. Rezon an, se paske mwen deside m ap fè yon travay 50. Mwen plis panse avè w ke m manje, m plis panse avè w ke m dòmi, Rèv mwen se gen w nan vi m k ap fè ti lago kache san rete. M pa mande w pou kwè m. E m pa mande w pou fè m konfyans tou. Naya, je zewo mete w nan plas mwen pou w wè tout sa m ap di w la yo se yon reyalite. Pase m. Bon. Èske sa Flako ap di m yo i se vre? Èske lanmou Flako ap montre m nan se yon lanmou ki reyèl? M ta byen renmen fè yon eksperyans. Men jèn gason kounye a tèlman sou kou, ou pa ka fè yo konfyans. Antouka, bon antre anndan ma eseye rele. Oh! Talè, ki nimewo sa k ap rele m la? M pa konn nimewo sa non mwen menm. Antoulèka, ban m eseye pran apèl la. Alo? Alo? Se kiyès silvouplè? Jis devine epi w ap wè kiyès. Kèt, devine pa domèn mwen, m panse si w jis di m kiyès ou ye, n ap ka kontinye pale. Sa vle di w poko wè kiyès toujou? Brèf, se Naya. An Naya? Oh, voilà ma gloire. Si w konnen maten, midi e swa m ap veye telefòn mwen, m ap veye telefòn mwen pou apèl ou moute, m pa janm ka wè l. Jodi a se tout plezi pou mwen pou m resevwa apèl ou wi. Ok Flaco, te m di w yon bagay. Pa di se chame w anvi chame m tankou ou wè m gwo, ou wè m bèl epi ou jis anvi pase yon moman avè m. Bon, si se yon choz mwen wè nan ou, bon, ke m sispann renmen w depi kounya. Priyorite m Naya, se gen w nan vi m. Paske tout lasent jounen e midi se avè w m ap panse. Naya, franchman si m di w ou p ap kwè non. Ou konnen m pa wè lavi m san ou. Pase nan moman la se sèl ou ki priyorite m. Fè m konfyans san rann kont Naya. Ou p ap regrèt ma chérie. Je t'aime Naya. Anfen Flaco, Se pa paske m pa vle kwè non. M byen anvi kwè men m tèlman pè livre m. Paske w ka fin brize kè m la epi gade m gade m pa wè w ankò. Ou se yon art pou mwen Naya. Avèk yon patisyon m ap gide w. Pasyans mwen p ap janm bout pou ou Naya. Pase ou se oryantasyon m. Ou se kè m, ou se vi m. Naya mwen vle w se gid mwen. Pou w ap gide m tout lasent jounen nan vi m. Mwen konprann Flaco, m konprann. Ok. M ap ba w yon dènye repons apre analiz m fin fè. Ok? Mwen te kontan tande w. Kounye a mwen pral benyen, n ap pale talè konsa. Jis avan w ale Naya, si m pwopoze w yon sòti, w ap asepte cheri? Sòti menm? Oh. Ok, aprè analiz m fin fè de ou, ma ba w repons. Ok, dakò babay. Ok, bye chérie. On parlera. Enben ok, dakò babay. Ok. Oh, dat manzè rele mesye, li tap rele m non. Antouka, ban m leve la. M al nan baz m al bay Kòsmòs zen sa tande. M al di Kòsmòs fanm nan rele m papa. Gason an kòmanse byen pran tèt mwen wi. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Oh! Ey, ki sant sa m pran la? Sa e pa yon kafe? Sa yon sant kafe m pran la? Sant kafe sa anlè a pou l ye. Sant kafe a e pa la l ye non. Sant kafe a anlè a l ye. E pa ti kafe non mesye. Kafe sa fò m al bwè l kanmenm. Kafe sa anlè a l ye. Fò m al bwè kafe sa kanmenm. Tonnè boule m fò m bwè kafe sa. Fò m bay Kanmenm boule m fò m bwè kafe sa. M ta frape, m pa ta frape. E kafe sa fò m bwè l. Depi maten m pran ti kafe, m ap tann gason sa pou l vin bwè l. Li pa vin bwè li, mwen m bouke avèk gason sa, m pa kapab ankò non mwen menm. Gason sa kòmanse fè m bouke wi. Kilès sa k deyò a? E pa bebe gentan leve? Kilè bebe gentan leve a? Kiyès sa k deyò a? Mwen menm wi matant. Ki ou menm sa? Mwen menm, ou pa rekonèt mwen non. Sa w bezwen? Tounen w mèt antre wi. Chita non, sa w genyen? A matant, on granmou m gen nan vant mwen la. Pase m ap pase la, m pran sant on kafe la, m antre la, m pa konnen si w te ka ban m ti tak kafe. Ou mèt ban mwen 100 pen wi matant. Sa w di m la pitit gason m? Anben oke pitit mwen, m ap ba w ti kafe a, men m pa gen pen non. Non pa gen pwoblèm. Men ti kafe a wi pitit gason m. Oke, mèsi wi. Oke pitit mwen. Oh, gade l cho piti. Wouyy. A pa li te cho matant, ou pa janm di m si l cho. Ou pa t konn si l te cho pitit mwen. Ah matant ou boule m. Men pitit mwen, ta poze son kafe a e boule, ta poze son li te cho pitit gason. Ah matant ou touye m, ou ta di m li cho. Men ta poze son pa t ba ou li pou te boule bouch ou. Ou konnen m grangou. E vit m ap fè m pa gentan trepase la. Pase depi lòtrejou m pa manje bon manje non. Ou wè kounya m vide l nan kafetyè a m ba ou. Ta poze son pitit gason. Ah matant, antoulèka pa enkyete w. On ti boule pa anyen, m konn pran plis ke sa. Ou ta poze pitit mwen, ou bwè l twò cho, twò vit. Ah, l ap frèt nan anba. Ok pitit gason. Mèsi. Bon, m pa, antoulèka m pa rete non. Anben ale non pitit mwen, n a wè, n a pale. Anben ok, antoulèka m ale. Ale non pitit gason m, n a pale. Kafe a te bon. Anben ok pitit mwen. Pwochèn fwa w a kite m mwen ankò. Ok pitit gason. M ap toujou pase, paske kafe a bon. Ok gason. Ok. Mezanmi, gad kijan yon moun visye. E panyòl, men gason an boule bouch li a ti kafe a wi, si m pat bay gason kafe a, m pat fè peche wi si. Mesye, gade yon wont m pran. Oh! Djòl mwen fè m wont mesye. Oh! Antoulèka, si m al lakay mwen tande, se pa ti wont non m pran mesye. Wè, sa fè 2 lè la, 2 lè wè misye pa janm vini. Konnen l pa konnen kiyès ki ti chofè sa. Sa fè 2 lè la. M konn sa m pral fè, m pap kanpe la ankò. Wè m pral la, m pral pran Ajenèl la. Pase, wè, Ajenèl konnen l pa konnen. Mwen jou m pran, m pap pale anpil, m pral kote l la. M bezwen konnen si lajan se manman l ak papa l ki te ba l. M bezwen konnen si e prete m te prete l ou kisa. M pral kote l. Oh, Stéphanie, kote w pral la lè sa? E ou menm, kote w pral la? E nan kou m sot, se pa w t nan kou jodi a? Ah, m t ap fè twòp travay, epi m te fatige ki fè m pa t ale. Stéphanie, m wè w tris, m wè ti figi w fennen, pa di m e grangou w grangou. Pitit, ou tonbe aplon, ti trip mwen k ap koupe la. Pitit ou seryez? Tann mwen la, m ap vini pou nou. Men sa m sot achte pou nou. Oh, pitit ou pa konn sa w fè pou mwen la. Stéphanie, kòman w ap viv menm? M wè w toujou tris, m wè kòmsi chak lè m wè w nan lari m wè figi w kòm yon ti jan fennen. Esplike m, kòman w ap viv menm? Pitit, bagay yo anpil. Kay damzèl m al rete a, l ap fè m pase mizè. Li pa vle wè m. Tout sa m fè devan l, li pa wè. Dam nan tankou yon chòche. L ap fimen sigarèt la, kote pou l lage l, nan figi m. Pitit s on tray m ap pase. Sa w di m la pitit, kè m vrèman fè m mal. Depi m genyen m ap toujou pataje avè w. Mèsi davans wi koko. Ann ale. Oh, bòs mwen, kolòn, mete m kanpe la lontan. Monchè, konnen, monchè, pandan m ap vini an, tèlman te gen yon blokis dèyè a, papa, e sa k fè m fè reta wi, men m pran wout dekoupe, m antre kanmenm. Men w konnen, kòman bagay yo ye menm? Tout bagay ok. Woy! Monchè, ou konnen bagay sa yo pa ka kenbe yo nan men w pou moun wè, ban m pran l pou mwen. Ayayay, kèt mesye! Sanble m ap bon vre. Ou wè sa, bòs mwen? M pa ba w manti, fò w fè trè pridan. Si w pa pran tèt ou, menm ou menm li ka dejwe. Kèt! Kolòn! Ah monchè. Ou ka wè, ou ka wè, ou mèt gade. Non monchè. Ou wè sa? Moun pral pran kou. E li pou kouri kite. Moun pral pran kou. Ou mèt poze san w. Nini, yon ti bouchon sifi. Pa pote bouwas. Ah, wè m di w moun pral pran kou. Men pa kite moun wè bagay sa, jere l byen. Sa moun pap konnen. Men sèlman pa lage m nan lari. Non monchè. Sa e sekrè mwen menm avè w. Bon konn se afè pa m wi. A men pa gen pwoblèm non sa. A men nou pap ka rete non. Enben kolòn. W a ban m nouvèl sa k fè. N ap bay, m ap ba w bri kolòn. Pa gen pwoblèm. Talè. Kèt mesye gad yon medikaman mesye. Eyy. Pwoblèm. Pwoblèm pap fini. Ey, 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 patwon, patwon, patwon. Gon bagay m anvi di w. Sa k pase, sa k pase frè m? Ou wè sa? Avan w pa kouri moute sou li. Aprè yon semèn wi. Fò w kite l pou yon ti poze avan w bwè l. A men non, pa gen danje non. A men dakò. Pa gen danje. W ap ban m nouvèl. Non, non, n ap pale, n ap pale, ou mèt poze w. N ap pale. Kèt mesye, pwoblèm mwen rezoud. Afè madanm nan ap di m oke wi, m pa ka fè 5 minit la. Pwoblèm sa fini, kouri li k pou kouri. Jan w wè l la, se li ki peye kay mwen, se li ki ban m manje, m pa bezwen di w anyen ankò. Sè m gon pawòl pou di w wi. Kisa? M pa renmen jan Laura viv anndan an menm non. Sa Laura fè w? Lè w pa la, li fè m pase mizè. Kòman li fè w pase mizè a? Lè l fimen sigarèt la, e nan figi m li boure l. Paske w chita anba bouch li ki fè li ka fè w sa, si w te chita chita yon ti kote pou kont ou, li pa t ap janm fè w bagay konsa. Se espre l fè menm ki fè l voye l nan figi m nan. E lè l ap ban m manje, se atè a l mete ban mwen. Poukisa Laura ap fè w bagay konsa? Epi l ap toke tèt mwen wi. M pa kwè Laura ap fè yon bagay konsa, ou serye? Wi. Oh oh! Enben pa kriye madanm, pa kriye cheri, Bondye ap delivre nou. Yon lè n ap sot nan sa nou ye a. Maten an lè l leve l met pyè sou tèt li. Reziye w cheri, reziye w. Pa kriye tande. Enben ok madanm, al kouche m pral achte yon bagay deyò a. Al kouche andan tande cheri. Ok ale. Frè m bezwen pou m pale yon bagay avè w. Oh e vre sè m? Ebyen di m non, ou konnen m toujou la pou ou, pale avè m non. Se an palan de frè w. Kenson pa byen viv ansanm avè m nan kay la menm. Angiz pou l te ka pale ansanm avè m avèk sajès, chak li pale ansanm avè m, se tankou yon moun ki blout, kòmsi l pa vle wè m nan kay la frè m. Bon, m swiv sa vre wi, men ou konn depi lontan ou konn misye konsa l ye. Pa okipe l, ay misye, ou wè menm mwen tou m pa timoun, nèg la ap leve men sou mwen. Konprann? Bwè non. Antoulèka freo, m ta swete freo chanje jan l ap viv la wi. Paske e pa t konsa manman m te leve nou. Franchman. M ta swete gen yon chanjman wi. Bon, avan manman m te rele m, nan, li di m konsa, o, w ap esplike nou yon bann bagay, men kijan n ap viv ansanm avè w. Fò w toujou di l, se pa mwen menm. Oke, paske ou konnen mwen menm m pa konsa. E depi lontan ou konnen mwen m pa yon moun ki renmen leve men sou moun. E ou konnen m renmen w anpil tou. Oke? Antoulèka, nan yon sans tou, lè l ap pale tou, fò w konprann li tou. Paske se pa rayi l rayi w. Li se yon bèl tifi. Li pa ta janm renmen mal pou ou. Li pa ta renmen pou w ap tonbe non tou. Oke? Men sèlman m pa renmen lè l ap leve men sou ou, ap pede ba w kou. Men sèlman nan sans lè l ap pale avè w, eseye konprann li. Oke? E m pral eseye pale avèk misye pou ou, pou misye a aranje sa pou l pa leve men sou ou nan kay la, paske e jèn tifi ou ye, li pa ka plede bat, plede tire kou sou ou, oke? Enben oke frè m. Enben oke, pa gen pwoblèm. M ap vini frè m, m gen yon apèl. Ou gen yon apèl? Si. ka gon apèl, di m li gon apèl epi e deyò l sòti l al pran apèl la? Kòman bagay sa fè? Sa gen la menm papa? Oh, sa gen la freo, anfòm? Poze menn. Depi maten menm deyo la. Kot Naïka menm? An, Naïka te fèk la wi, Naïka gon apèl la m tande l al pran deyò a. Kòman l al pran deyò a menm? Naïka gon apèl, l ap pran l devan monchè, kòman l al pran l deyò a? Men sa m tande Naïka di m li gon apèl la, li pou ba l yon ti pèmisyon l al pran l deyò a. Kòman Naïka on apèl li pran devan Naïka ap chita la l pale devan kòman Naïka al pran apèl deyò a menm. Bon monchè menm mwen m ta panse sa tou men chaje. Pa bagay sa monchè Naïka oh oh. Kèk zanmi l al pale deyò a. Bon m konnen.